Bonjou, fidèl oditris k ap koute nou sou RCT 106.7. Jodi a se vandredi 10 septyèm mwa 2020. Nou ka konstate nou te gen yon ti reta. Vu à ce que pwoblèm ensekirite ki genyen nan peyi nou an. Nou ka konstate sa ke nou konn 4, jodi a nou 3. Pou m kòmanse, m p ap bliye salye moun sa yo, mesye Yvon, mesye Michael e tout staff radyo a. E salye Maria, salye Elize, ret branche, medam fè plas avèk nou. Ok, n ap di tout moun, tout moun yon, nou voye yon gran salitasyon pou tout moun. Egzakteman, li deja midi, nou pa ka di bonjou ankò. E nou pa kab wè jan maten sa te kòmanse a, e akoz de pwoblèm ensekirite a k ap vale teren an dènye tan sa yo, sa vin fè jodi a ke nou pa kapab 4 nan emisyon an. Wè, nou manke youn, nou manke Philippe. E m espere nan ti tan ke de je nou e fè nou kado a, paske lè emisyon an gentan pase, nan ti lè e de je a fè nou kado a, nou panse ke nou pral pase yon bon moman ansanm. M ap mande nou pataje live la, se emisyon pa nou an, Koze Peyizan. E n ap salye tout moun Tomazo, tout moun Letan, tout moun nan bouk la. E sitou mesye moto yo ki deyò a, nou salye nou tout. Non pa m deja nou konnen se Marie André Andréus. E m di nou, e nou p ap pèdi sa. Pataje live la, pataje. Lè w fè sa, ou ede nou anpil, nou menm jèn. Se pi bon mwayen ke w kapab ede nou nan moman sa. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi. M salye tout moun an jeneral. Mwen salye zanmi telespektatè yo, oditè, oditris k ap koute radyo RCT, ki se radyo kominotè de Tomazo. Alò nou ka konstate, jan medam yo ap di nou la, nou konn 4 sou panèl la, jodi a se 3 ke nou ye. Donk via pwoblèm ensekirite a, k ap bay pwoblèm, tout moun sou strès. Donk nou oblije, nou pa ka lage emisyon an ki se Koze Peyizan. Se dwa nou, se yon devwa ke nou genyen. Fòk nou lite, fòk nou batay pou moun ki defavorize yo, klas mas la, moun ki pi maltrete, ki se peyizan, peyizàn yo. Donk, nou menm, se emisyon sa ke nou genyen pou nou pale difikilte ke moun yo ap konfwonte nan zòn nan e kòman nou kapab fè mesaj la rive nan je otorite k ap tande nou. Donk, m panse ke ti tan ke nou pral fè a, nou p ap regrèt. Malgre lè a tou gentan ekoule, men nou pral pale anpil koze avèk nou. E answit tou, e gon erè m fè. E answit, e Michael Blanc, li fè tout fason ke l kapab, ki kapab fè Aploudisman, mezanmi, aplodisman, aplodisman. Wi, ki fè emisyon sa kapab posib. E answit tou, m ap pwofite salye Agwonòm Yvon. Moun yo manke di m, e kijan? Ipokrit, paske m pa salye Michael, ki fè tout jan l kapab pou l kapab fè emisyon Koze Peyizan posib. E m salye tout mesye e Gran Deba, Gran Deba yo. E answit, n ap pwofite salye mesye Marc, DG pa nou. E nou di nou tout mèsi, mèsi. Pa bliye pataje live la. Pataje pou nou, silvouplè. Ok, e kòm alakoutime, nou toujou e kòmanse avèk ribrik nou yo. Jodi a, nou kwè nou gen 2 ribrik, nou konn gen 3, puiske le reporter toujou difize pa mesye Philippe, li pa la. Alò, n ap gen 2 ribrik nan ka sa. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen tousuit. Le tan pou nou esoufle. Travay m ap travay avè w tande. staff nou yo. E n ap kòmanse, n ap antre dirèkteman e nan premye ribrik ke nou konn genyen ki se remèd fèy yo. N ap kòmanse pa Agwo Maria. Ann ale Maria, bay sa w genyen an nan vant ou. Ribrik remèd fèy yo, nou konnen se yon ribrik mwen menm avèk Mackendy ap pataje ansanm. E pa rapò avèk nou konnen e pa tout moun ki gen e mwayen ekonomik, ki gen lajan pou yo kapab al kay yon, pou yo kapab al lopital. Donk se youn nan rezon e ti sa nou konnen yo, nou toujou vle pataje sa nou konnen de fèy yo. Nou konnen yo gen anpil, anpil enpòtans. Kèlkeswa medikaman yon moun ap pran e nan medsin e modèn nan, yo fèt a baz de plant yo. Se youn nan rezon ki fè nou toujou chwazi yon plant nou pote pou jodi a. Nan ribrik remèd e fèy yo, plant nou ap gen avèk ou jodi an se yon plant nou tout konn tande pale de li, li rele lang chat. Lang chat, gen kote ki rele langichat, an franse yo di languicha, e yo di tou lang chat. E non lasyans ba li se Eupatorium odoratum. Eupatorium odoratum. Se yon fèy, se yon plant ki bon pou anpil, anpil, anpil maladi. E sa m renmen nan plant yo. Paske lè w pran yon plant, ou p ap fasil wè li bon pou sèlman yon maladi. E langlichat, li bon pou grip, li bon pou fyèv, li bon, answit tou pou moun ki gen klou yo, pou yo li bon. Pou timoun, li bon pou timoun ki gen grip. Paske pay sa vrèman efikas pou timoun. E answit tou ti bebe ki ap fè dan. Se vrèman, vrèman enpòtan e plant sa. M panse ke Mackendy a pral pale nou plis de itilite l e fason ke nou kapab prepare plant lan ak kèlke maladi m pa di de langlichat. Ok, ok. Pou m fè swit avèk Maria, langlichat la bon pou grip, li bon pou opresyon, fi ki gen pwoblèm règ yo mezanmi, li bon pou yo. Moun ki gen pwoblèm dijestif, moun ki renmen balonnen yo. Pa egzanp, m te bay Maria egzanp sa, gon bagay m renmen anpil, depi m pran l, men mwen m kontinye, m pèsevere, tout sa k pa tiye m, l ap geri m. Ou pa konprann? E li bon pou dyare, emowoyid, li bon pou moun ki gen klou, byen ke sot di la. Li bon pou anpil, anpil maladi. San ke nou pa site fyèv, e fyèv, avèk anpil lòt bagay ankò m te kapab di. Amidal anfle, bwonchit tou. Tout bagay sa yo, li bon pou yo. Anplis, langlichat la, li nou kapab bwè l menm ke nou pa malad. Sa vle di nou pa bezwen gen yon maladi pou nou di ke, a, m ap bwè langlichat pou tèl maladi. Men se yon plant ke nou kapab pran, se yon fèy nou kapab pran nou itilize e san ke nou pa malad. Byen ke w konnen, nou menm Ayisyen nou pa al lopital, nou pa al lopital souvan, nou ka gen yon maladi anndan n nou pa konnen, men lè w ke w bwè l, konsa tou l ka yon prevansyon pou yon maladi, konsa tou l kapab geri yon maladi. Se sa. E answit tou pou moun ki gen, jan m t ap di an, amidal anfle, ki gen gòj fè mal, tout sa yo. M konn wè gen seri de moun ki pran, yo pran fèy la, yo pile, yo mete l nan yon twal ki blan, yo pran ji an, yo fè l arive yon demi tas, m kapab di yon demi tas, yo bwè yon gòje a de gòje. Li vrèman enpòtan, li netwaye vwa. Si yon moun vle gen bèl vwa, ou santi vwa w anwe, ou pa ka pale byen, langlichat la ap ede w anpil, anpil. E answit tou lè moun nan, lè w pran fèy langlichat la, ou fè yon ti dlo, mete yon ti sik ladan l, se vrèman, vrèman bon. 3 oubyen yon sèl ti fèy langlichat konsa. Awomatik, menm si ke sant li pa menm jan avèk seri de fèy tout lòt fèy yo, sitwonèl yo, sa yo, men donk nou kapab itilize langlichat la. Wi, se sa. Byen ke avèk langlichat la, nou kapab fè, e pa enfizyon non m ap di. An, dekoksyon. Dekoksyon, ya. Avèk langlichat la, ou kapab fè dekoksyon ladan l. Piske nou pa pote anpil, kòmsi enkonvenyan de langlichat la, tout sa ke n ap di w, se ke eksè an tou nwi. O nivo de langlichat la, eksè an tou nwi. Nou konnen trè byen, e lè n di eksè an tou nwi an, Ou pa ka pran lang chat la, ou bwè l maten, midi e swa pou di, bon, m ap fè prevansyon, m ap fè yon bagay kèlkonk. Men ou kapab bwè li e nan yon nivo ki favorab a nou tout. E k se Anton wi, m toujou konseye oditè, oditris k ap koute nou la, pe enpòt sa ke nou di atravè remèd fèy yo, Eksè a li pa bon pou nou menm, l ap pote de dedomajman a lenteryè nou ou a leksteryè nou tou. Nou konprann? Se sa ke nou te pote. Maria, w ap ajoute? Lè n ap fè te avèk lang chat la, m pa di moun yo al pran ponyen fèy pou yo pa, pou yo fè te a. Donk nou kapab pran 3 oswa 3 a 7 fèy pou nou kapab fè te lang chat la. E sa moun yo pa konprann, menm si plant yo vrèman itil, menm jan moun k ap gade emisyon ki te pase yo, nou kapab wè sa, gen yon agwonòm ki te di, envite nou te genyen an, gen yon fason pou al pran fèy la. Kase fèy la. Yon fason pou kase fèy la. Anpil moun pwovens konn sa. Men se pa nou ki pral di w li. Si w vle konnen, ou kapab poze kesyon. Alon ansyen. Si w konnen tou, ou kapab ekri anba live la. Tout sa nou pa di, ou kapab ekri anba live la. Gon yon nonb de fèy tou pou pran. Se pa annik pran yon ponyen fèy, tankou se legim ou pral fè, non. Ou pran yon nonb de fèy pou fè sa w gen pou fè a. Se konsa. Wi, se sa. Se tout. Alò, medam, m ta konprann remèd fèy la, m ta renmen fè yon ti etalaj sou sa, paske gen moun ki se kretyen oubyen ki se kretyèn, yo pa vle itilize fèy la, yo di se mistik sa ye oubyen m pa konnen. Sa n panse de sa? Bon, ban m di w, si w se kretyen, w se kretyèn, ou di ke se mistik, w ap chache yon lòt mwayen, w pral lopital. Li klè. Ou pral lopital, paske ban m di w, E ou pa ka mete an eka reyalite an. Ou konprann? Paske ou pral pou yon moun al dèyè fèy la pou l ap fè sa w pa vle l fè a. Atansyon wi Maken, kisa k mistik lan pou moun nan, fòk moun nan konnen, gen pafwa moun nan di mo a li pa menm konn sa l vle di, epi moun nan di mistik li wè l sou le plan négatif. E answit tou itilize fèy pa gen anyen E tout sa w pa konprann ki mistik pou ou, tout sa w pa ka konprann. Itilize fèy pa gen anyen ki dwòl. Dayè, fèy lan, li, yo itilize l, gen anpil kòmsi laboratwa ki itilize l ki pou transfòme l sou fòm konprime, sa ke n ap pran siwo, ensi ke lòt remèd ankò. Se yon pwoblèm edikasyon. Sèt li se yon pwoblèm edikasyon, men nou menm k ap pote de mesaj pou moun yo, fòk nou montre moun yo Gen bagay kòmsi fèy la kapab fè piske yo nan nou gen yon sosyete ki fèb an ekonomi. Pa egzanp, si doktè a yon medsen preskri w yon medikaman, si l di w fòk ou bwè l 3 fwa pa jou. Si w pa pran l 3 fwa pa jou, pran l fason pa w, maladi a kapab vin plis egzajere sou ou. Donk, si w fè yon, swa w fè yon prevansyon w fè oswa yon gerizon kèlkonk. Si medsen fèy la di w pran bagay la 3 fwa pa jou, ou pa pran l 3 fwa pa jou, pa gen okenn efè segondè li pral fè sou ou non. Tandike si w neglije remèd doktè lan, li gen efè. M pa di. Efè a kapab grav tou. Efè a kapab grav. Li trè grav. Ou konprann? M pa vle kòmsi nou ekate grav la, paske fò moun yo konnen reyalite a menm. Efè a li kapab grav. Sa fè nou toujou konseye oditè, oditris k ap koute nou la, men kòman, men kijan pou yo itilize fèy yo e kantite an tou pou yo pa abiziv nan kantite de fèy de te ke y ap bwè. Ou konprann? Si nou p ap di anyen, m ap konkli avèk ribrik remèd fèy yo pou nou kapab pase nan dezyèm ribrik nou ki se, e ann ale nan Elize. Patat pi dwat. Ok. N ap pran yon ti poz letan pou n esoufle pou Elize kapab mete vwa l kòrèk paske mwen m pa tande vwa Elize, se kòmsi se gwonde l gwonde. Elize frèt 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 pa rapò avèk sa li wè sou wout lan, se pa fasil. Li genlè ap reflechi kòman l pral fè al lakay li. Men nou deja lakay nou deja, Tomazo se zòn nou, se vil nou, se e pwovens manman a papa nou, nou deja lakay nou. Nou pran poz la. tande, e nou menm, sa ke m ap di, nou menm ki poko branche, se branche nou, se nou menm e lajenès ki ap difize emisyon e Koze Peyizan. Nou konnen n gen randevou avèk ou chak vandredi apati de 10 è pou midi, men jodi a kontrent ke nou jwenn sou chemen nou. Erezman e DG nou se yon moun ki konprann moun, li pa gade sa, paske se nan difikilte nou te ye, donk li fè an sòt ke li di bon nou pap vin la pou granmesi. E nou sonje e tout fanatik nou yo, nou sonje tout moun ki konn ap swiv emisyon Koze Peyizan. Donk n ap tou pwofite salye e zanmi aso yo, fò nou pa bliye sa, e Monbwen. E answit pou tout zanmi Bizochko, nou salye nou tout, Albert e anpil anpil zanmi. Si w pran site lòt yo ap fè jalouzi Maria, e sa fè m pa renmen site non. Wi, nou salye tout zanmi, Léger, tout moun sa yo, nou salye tout moun. E answit tou, nou tou pwofite salye tout moun Tomazo, tout moun Deba, tout moun Narak, tout moun Lafòs. Bon, se ret branche, ret branche. Epi pa bliye pataje live nou yo. E n ap sede plas la avèk Elize ki pral pote, ki pral di nou sa li gen nan djakot li pou nou. Elize, m fè plas avèk ou. Bon, mèsi Mackendia. Jan nou di tout oditè, oditris, nou di zanmi telespektatè yo, kòman bagay yo ap degaje deyò a. Donk sa vin fè nou strese. E nou sonje Philippe, malerezman Philippe pa ka la avèk nou, li t ap mete anbyans pou nou la. Anfen, bon nou konnen depi n ap viv nan peyi Dayiti kòman sa ye, donk lè w pa panse ka gon kore, se tout sa. Donk nou p ap lache pou sa, nou pral pale de ribrik plant ak pyebwa yo. Jan nou konn sa deja ke anndan ribrik plant ak pyebwa, nou pwone la biyodivèsite, nou pale de rebwazman, nou pale de reforestasyon, kòman nou kapab soti peyi a nan eta sa li ye. Donk pa bliye ke se nou menm lòm ki mete anviwònman nan eta sa. E poutan anviwònman an ka viv san nou, nou menm nou pa ka viv san anviwònman an. Donk pou sela, nan ribrik plant ak pyebwa, nou toujou ap pale ki enpòtans pyebwa genyen, ki enpòtans plant yo genyen pou nou. Se sa k fè, nan ribrik plant ak pyebwa, nou vini avèk 3 mo pou ou ki se rekonsyantizasyon, fòmasyon epi sansibilizasyon. Lè n vin konnen ke gen anpil òganizasyon, gen anpil ONG ki toujou ap pale de rebwazman e ki toujou plante pyebwa ki di yo pral fè rebwazman. E poutan, olye peyi nou an rebwaze, se debwaze ki l debwaze. Nou toujou ale a la baz, paske se pwoblèm yo n ap chèche pou kòman nou ka rezoud pwoblèm yo. Donk, si nou te itilize yon metòd, metòd la pa bon, se itilize lòt metòd k ap pèmèt nou rezoud pwoblèm nan. Yo di yon pwoblèm ki idantifye, se yon pwoblèm ki rezoud a mwatye. Ebyen, si òganizasyon de baz yo, ONG yo vini avèk metòd, ilèvwè ke pou n fè rebwazman, pou n refore, donk se pyebwa pou n plante, men rebwazman, tout sa yo pa fèt vay ke vay, gon fason pou n ale. Donk, m t ap li sa kèlkepa, gon otè ki di rebwazman an, se nan tèt pou n fè sa avan ke n fè l nan tè. M renmen sa nèt. Fò n rebwaze nan tèt avan, avan ke n rebwaze nan tè. M renmen sa anpil, anpil, anpil. Donk, si n pa fè sa, nou p ap konnen ki enpòtans pyebwa yo genyen vre. Donk, m twouve ke si n te rebwaze nan tèt avan, nou pa t ap bezwen al di yon moun pou l al plante yon pyebwa paske li t ap wè li enpòtan, li menm ki se sitwayen oubyen ki sitwayèn nan peyi a, se wòl pa l pou l plante pyebwa. Nou pa t ap bezwen al di yon moun pou al plante pyebwa. E sa fè ke nou vin avèk 3 mo sa pou se rekonsyantizasyon. Rekonsyantizasyon se ann pran konsyans fason ke anviwònman an pwale a, fason ke forè nou yo fin ale a. Donk se nou menm ki mete l nan eta sa, epi lè nou pran konsyans, kounye a nou pral kòmanse pa fè fòmasyon, fòme moun yo, kisa ki anviwònman, kisa ki biyodivèsite a, kisa ki rebwazman. Lè yo fin konnen l kounye a, nou kòmanse pa sansibilize chak moun pou plante yon pyebwa. 3 mo sa yo enpòtan anpil. de konsyantizasyon, fòmasyon, sansibilizasyon. De konsyantizasyon, fòmasyon, sansibilizasyon. Konsyantizasyon, fòmasyon e sansibilizasyon. Paske san bagay sa yo, e atravè tout rechèch ke nou fè, nou wè ke si moun nan li pa konsyan, paske gen yon rechèch yo di lè w ap fòme sur le plan éducatif, lè w ap fòme, lè w ap fòme moun nan, fòk moun nan kapab pran konsyans ke espas kote l ye an, kijan ke li ye. Èske li se yon espas kòmsi ou santi lè w rive ladan l, lè w antre ladan l, ou santi w ap viv? Oubyen se yon espas tou, bon, depi m wè l, depi m wè espas la fòk mwen ale. Moun yo manke konprann sa k rele. Tankou, m pa sonje, lè nou te nan ti klas piti yo, sitou twazyèm, bon, m pa sonje si se Rabelais oswa Montaigne ki te di sa, Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Wi. Donk li enpòtan mezanmi pou nou konnen ki enpòtans pye bwa yo genyen. Donk si m rete sou enpòtans pye bwa yo genyen senpman, m ka fè tout jounen an la m p ap fin pale enpòtans pye bwa. Donk li enpòtan pou nou plante pye bwa. Donk pye bwa yo, premyèman se li menm ki pral koz nap freyatik la pral alimante. Pou n gen rivyè, pou n gen lak, pou n gen kou dlo yo, se kòman atravè pye bwa yo. Lòske lapli a tonbe, donk rasin pye bwa yo pral pèmèt kòman dlo a enfiltre nan sòl la. Lòske l enfiltre nan sòl la, donk nap la pral plen kounya. Lè nap la fin plen, donk pral vin gen rivyè. Ou wè, kawo lè n ap koupe pye bwa yo ki koz sa pral fè, lè lapli a tonbe, olye pou l enfiltre, donk li pral risele. Donk dlo lapli a ap desann, li pral nan lanmè avèk tout tè arab la, tout tè fètil nou yo k ap desann ki pral nan lanmè. Epoutan, espès ki nan lanmè yo tou pral menase espès ki nan lanmè yo. Donk se nou menm ki kraze anviwònman nou an. Donk sa n ap fè la, nou pa vle aske pou li rete nan mikwo radyo a, nan radyo a senpman pou n ap pale de, pou n ap pale de plant, pou n ap pale de enpòtans plant. Men nou toujou di ke chak sitwayen, chak sitwayèn nou responsab nan kominote a. Òganizasyon de baz yo, moun ki gon fanmi, responsab fanmi yo, relijye, relijyez yo, yo gen responsab pa yo tou. Dèfwa moun nan konn panse pou l bale devan pòt lakay li, si leta pa vin fè l, li p ap fè l. Non, gen seri de bagay e ou pou kòmanse l avan. Paske menm devan kay moun nan sal li di pwoblèm leta. Men gen seri de bagay nou kapab fè nou menm. Non, li pa ret nan lari an, depi l ouvè baryè l, e m pa ret nan lari a non mwen menm, men limit mwen, depi m ouvè baryè m, sa m fè pou sa? Non, bagay yo pa kapab konsa. Nou gen travay pa nou, leta gen travay pa nou, nou chak se sitwayen nan yon peyi, nou gen devwa nou antanke sitwayen, m ale m di sitwayen, antanke sitwayen. Gen yon plant akwatik, lè m pale de plant akwatik, se yon plant ki viv nan dlo, ki rele mangliye. Li gen non fransè li ki se palétuvier. Donk plant sa a, pye bwa sa a vrèman enpòtan. Gen yon pakèt, li devlope alòske se nan dlo sale ke li devlope. Gen yon pakèt bèt ki vin viv anba pye bwa sa a. Donk, yo ap chèche manje, tou sa. Donk, malerezman, lòm koupe pye bwa sa a pou yo kòmèsyalize l. Epi, bèt sa yo tou konn disparèt, yo dispèse, pafwa tou yo konn disparèt tou. Donk, li enpòtan pye bwa sa yo pou n ta wè kòman nou te kapab mete plis pye bwa sa yo nan lanmè pou espès sa yo kapab jwenn kote pou yo abite. Pa bliye ke pye bwa yo tou yo sèvi kòm mezon, kòm abita pou animo yo, pou zwazo yo. Lè n koupe pye bwa sa yo kounya, se nòmal pou animo yo emigre. E pa bliye ke chak ane yo gen 27 mil espès animo k ap disparèt. Sa sa vle di? Donk si nou pa konsyan de tout pwoblèm sa yo, donk tout sa n ap di yo la gen konsekans negatif. Yon pakèt konsekans negatif k ap pral jwe sou lòm. Donk lè nou pa plante pye bwa, lè nou pa refore, donk gen yon pakèt konsekans sa pral fè sou sante nou. Premyèman, pral koze sa k rele inondasyon. Lè gen inondasyon, kay moun yo kraze, kay moun, dlo antre lakay moun yo, tout sa yo tou son pwoblèm. Ewozyon, nou pale de ewozyon kote tè yo y ap desann, yo prale nan lanmè. On pakèt, on pakèt, on pakèt dega ke sa koze. Donk, li enpòtan jodi a, nan ribrik Plant ak Pyebwa, nou pwone sa k rele anviwònman an, yon anviwònman ki sen. Nou moutre w ki enpòtans pyebwa yo genyen pou nou plante pyebwa, plante pyebwa nan ravin, plante pyebwa sou tèt mòn, plante pyebwa nan kay, alòske chak kote sa m di a gen tip de pyebwa ki apwopriye avèk kote sa m di yo. Nan ravin, gen pyebwa ki apwopriye pou plante nan ravin. Sou tèt mòn, gen pyebwa ki apwopriye pou plante sou tèt mòn. Epi bò nan kay yo, bò mezon yo, gen pyebwa tou ki rezève pou plante. Donk se ribrik sa ke m te pote pou nou, ribrik plant ak pyebwa. Chak sitwayen, chak sitwayèn, se devwa pa nou, se yon obligasyon li ye menm pou nou, pou nou plante yon pyebwa. E konsa, lè w mouri, donk, m panse ke ou p ap regrèt. Lè w mouri, chak moun ki plante yon pyebwa, yo di ke vi, m kote m t ap di sa, vi moun sa pa pase mal, vi moun sa make espas de tan l sou latè. Li enpòtan pou plante yon pyebwa. Answit, pou fè w konnen non, gen seri de bagay, tankou gon moun, yon pwofesè l te renmen di sa. Li di nou menm, si n ale jounen jodi an, nan klas la, n ap di, nou pa fè anyen, pa gen moun k ap konnen nou, kisa nou itil. Konsa l toujou renmen ap di nou. Li di si n ale nan kominote bò lakay nou, mande pou nou, si gen moun k ap konnen nou. Donk, nou dwe chwazi fè seri de bagay k ap itil sosyete nou. Pa kite se moun ki vin wè l pou nou. Nou dwe gentan wè seri de bagay. Nou dwe obsève sa k ap fèt nan anviwònman nou. Si nou bezwen anviwònman mache byen, donk se sou nou pou n kòmanse la avan. Donk, gen seri de bagay. Chanjman an se pa moun ki pral fè l pou nou. Kèlkeswa peyi nan mond lan, ou p ap janm tande e se yon, kijan m te kapab di, yon Italyen ki te vin bay Etazini endepandans. Se yon Fransè ki te al ede peyi Meksik. Non, gen seri de bagay ou p ap janm tande. Se nou menm ki pou pran konsyans jan agwonòm Elize sot di an pou nou fè bagay yo mache pi byen. Ok, ok. Nan ribrik plant e pyebwa, se gen 3 bagay ki make nou, se konsyantizasyon, fòmasyon, rebwazman, sansibilizasyon. Sa vle di, mezanmi, fòk nou sansibilize nou, fòk yo fè fòmasyon pou nou e konsyantizasyon, kòman? Rekonsyantizasyon. Rekonsyantizasyon. Mezanmi, gen anpil bagay, gen anpil bagay pou nou konnen e sou zafè pyebwa. Men tan ap fè nou lagè e n ap pran yon ti poz, letan pou n antre dirèkteman nan deba nou ke nou toujou fè chak vandredi nan lè sa, byen ke nou wè e gon varyete ki fèt nan lè nou an, e se pa fòt nou, se n ap toujou raple moun yo se fòt dega yo. Dega koze pa ensekirite yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Ok, nou retounen, nou retounen ankò. E m ap di nou, pa neglije branche, gade, fè mesaj la pase de bouch an bouch. Staff Koze Peyizan li la, li nan radyo an. E mache di zanmi nou, fanmi nou, gade tout moun di medam yo la, mesye dam yo, mezanmi, gade yon erè mwen ke fè mesye. Mesye dam yo la. Yon erè jodi a ankò. Jodi a, m pa ka konprann si e pwoblèm ensekirite a. Pa pran ensekirite a kapab anndan estidyo a tou. Donk, nou bliye salye zanmi nou Chili yo, Meksik, e Lafrans, Brezil, tout moun k ap swiv nou. Sitou moun sa yo vrèman aktif. Yo akwo, epi m kapab di yo akwo avèk RCT. Yo toujou branche. Wi, bon, m ap salye nou. Pandan Maria di sa, nou tou pwofite salye tout moun ki Meksik, Brezil, Chili, Kanada. M ap voye big up pou moun nan ale Gwadloup, Etazini, tout kote. E sa ki bèl la, chak kote w ale, ou wè moun Tomazo, ou toujou wè moun Tomazo. Kèlkeswa peyi ou tande, e byen ke nou poko pati, m di chak kote nou ale. Chak peyi ou tande, ou toujou jwenn yon, ou toujou tande yon grenn moun e Tomazo. Nou menm pa bò isi, se tande n tande pale nou ale. Donk yo toujou anba live la, y ap kòmante, yo vrèman ankouраjan. E answit ou pa bò isit moun Tomazo ankò, anfen, anfen, nou toujou remèsye yo, yo ba nou bèl bèl akèy. E nou se pitit Tomazo, sa fè nou anpil, anpil plezi. Se youn nan rezon nou vle mete talan nou, konesans nou, tout sa nou konnen o sèvis de zòn sa ki rele Tomazo. Men, byen ke se Tomazo ke nou ap evolye, pou lòt moun k ap gade nou lòt kote pa fè jalouzi, se sa fè nou vle kòmanse travay n ap fè a Tomazo. Men nou konnen nan jou k ap vini yo, m espere ke ide nou yo kapab epapiye nan tout peyi a e seri de jèn kapab imite nou. Se sa k fè emisyon Koze Peyizan nou kòmanse konsa, konsa. E nou di w mèsi. Ankò, ou konnen nou t ap lwen si chak moun nan sa ke yo konnen, yo te bay kout men pa yo nan sa ke yo konnen, ou panse nou t ap gentan, nou t ap lwen anpil. Men, moun yo kenbe, yo gen konesans lan, yo kenbe konesans lan, olye konesans yo genyen an, olye pou yo difize l pou sèvi peyi yo, men yo kenbe l, yo kenbe l, yo pa difize l. Donk, li enpòtan, sa ke nou genyen nan djakout nou, menm ke pa anpil, men nou menm nou vle pataje l nou menm. Nou p ap kenbe l. Ok. N ap antre dirèkteman nan sijè nou ki se plante pyebwa jodi a se yon enterè pou tout moun. Mesye dam yo pral lage sa k gen nan dyakout yo, y konpri mwen menm tou. M pral gade gade, m pral gade sa k gen nan vant mwen pou m lage ba moun yo. An nou kòmanse. Ok, e sijè Bon, Maria toujou kòmanse, m pa konprann anyen. Ann ale. Sa vle di les femmes d'abord, so nan lamò, so nan lamò. Men jodi a n ap kite Agwo Elize kòmanse. Wi, Agwo, mwen menm fè sa piti. Ban m kite nou ale non, anpi m a mari m. Ok, e menm jan ke Mackenson di an, plante pye bwa jodi an se yon enterè pou tout moun. Se sijè ke nou ap pote pou nou nan pati deba jodi a. Nou konnen lavi sou tè a, nou kapab di yo posib gras avèk vejetal yo. Plant nan yon ekosistèm se yon bagay ki trè fondamantal. Nou kapab di se yon bagay ki vital. Lè m di vital la, menm jan ke si nou pa manje, nou ap mouri grangou. Donk, lòm nan bezwen san pou li viv. E answit tou, si nou pa gen dlo, lavi p ap egziste. De menm ke planèt, ekosistèm kote nou ye a, nou bezwen plant. Pou moun ki renmen li Bib yo, byen ke li pa yon deba biblik, pou moun ki renmen Bib yo, nan liv Jenèz la, nou kapab wè yo di w nan kòmansman, Bondye kreye syèl la avèk tè la. Premye bagay Bondye fè, yo di, Bondye fè limyè. Paske tout sifas la e abim, se fènwa ki te sou tout sifas tè, e sou tout sifas la. Dezyèm bagay Bondye kreye firmaman. Firmaman kote nou wè etwal. M pa t konn talan sa non, Maria. M pa t konn sa non. Non, m konn li ti Bib mwen. E answit, dezyèm bagay Bondye kreye se firmaman. Twazyèm bagay Bondye kreye se vejetal yo. Bondye kreye tout espès de plant. Tout espès de plant. Plant se twazyèm bagay Bondye kreye. Jounen jodi a, Bondye ba nou menm lòm anpil kapasite, nou fè machin, nou fè moto, nou fè telefòn, nou fè anpil, nou fè yon pakèt wobo. E nou menm, e nou menm e fè seri de bagay, seri de zam ki kapab detwi lavi moun, seri de nèg, seri de gè k ap fèt nan mond lan, bagay nikleyè sa yo, se bagay nan yon fraksyon segond kapab detwi yon vil tout antyè. Nou kreye seri de bagay ki kapab menm detwi lavi nou menm lòm. M pa kwè se Bondye pa pran plezi nan sa ki mal, m pa kwè e Bondye ki ba nou kapasite sa. Men ògèy vin moute lòm, li bay e sa ke yo kapab fè plis valè ke tout bagay ke Bondye kreye. M garanti nou, si yon bon maten nou leve, On egzanp m ap pran. Pa gen plant sou tè la. Imajine kijan lavi ap ye. Imajine. Kaziman, kaziman enposib. Imajine kijan. Nou p ap ka viv. Nou p ap ka manje bèl machin nan. Gen seri de machin lè moun nan genyen, ou pa konnen, tankou yon ti bebe. Nou p ap ka ranje telefòn nan, byen ke tout jèn, yo konn menm bliye, gen jèn ki di m yo menm bliye manje, tèlman telefòn nan pran lespri yo. Nou p ap ka manje wobo a, si yon bon maten e pa ta gen plant nan mond lan. Gen anpil syantifik, botanis, yo pale, yo di mond lan genyen 300 000 pyebwa, gen lòt sous ki di 298 000. Pou mwen menm, m twouve se trè difisil pou, wi, se trè difisil, li pa enposib, se trè difisil pou n ta konnen konbyen espès de plant ki gen nan planèt la. Paske, syantifik, sa k fè m di sa, paske syantifik yo, botanik yo, donk, avan menm ke yo fè rechèch yo ap fè a, gen seri de espès ki gentan disparèt, lè botanis. Sa fè ke nou p ap konnen vrèman valè espès ke nou rechèch. Alò, done ke yo bay la, done ke yo bay la, se done ke nan moman ke yo ap fè rechèch la, e sa yo jwenn. Egzakteman. Men gen anpil ki Pa egzanp, nou menm, pa egzanp, si peyi Dayiti ta founi nou tout bagay, t ap gen yon bon devlopman nan peyi a vrèman. Gen seri de espès avan nou te fèt gentan disparèt, nou pa menm konnen yo menm. Bon, bon, bon espès, tankou yon zwazo ki rele dinozò. E nan liv ke m wè sa. E nan desen anime, e nan film yo tou, tou sa. E nan espès vejetal. Ah, se animo. Wi, se, m ap pale de espès e vejeto yo. Donk, e kèlkeswa, pe enpòt, e yo di 298 000, 300 000, pyebwa yo enpòtan pou tout kalite de vi sou tè la. Ni nou menm lòm, ni pou bèt yo, san yo menm, bagay sa yo lavi pa t ap egziste sou sifas terès la. Se sa k fè jounen jodi an, nou chwazi sijè sa nan emisyon Koze Peyizan pou nou ede popilasyon, pou nou ede peyizan yo wè grand richès sa, grand richès sa plant yo genyen, grand benefis ke yo kapab fè, ni sou le plan ekonomik, ni sou le plan sosyal, ni sou le plan ekolojik, lè moun plante, ki avantaj, ki sa ki genyen nan bagay sa ki rele plante. Vrèman enpòtan. E pou m ajoute, granmoun lontan nou yo, yo te tèlman bay plant enpòtans, yo te konn menm sèvi avèk plant pou yo, si yo bezwen fè yon mesaj pase, yo sèvi avèk yon plant pou yo fè mesaj la pase. Yo rele sa pwovèb. M pa konnen si nou konnen, si nou konn kèk pwovèb. Ban m ban nou yon pwovèb. Pito dlo a tonbe, kalbas la rete. Se granmoun nan ki te konn itilize pwovèb sa yo, ki baze sou plant, pou yo fè yon mesaj, yon mesaj filozofik pase. Avan w monte pyebwa, gade byen si w ka desann li. Tout sa se pwovèb. Fè zanmi ak kouto avan zabriko mi. Tout sa se pwovèb granmoun lontan te konn ap, te konn fè sou plant. Donk, plant lan, li vrèman enpòtan. Pa bliye ke plant yo, lajounen, li degaje oksijèn. Oksijèn nan se li menm ke nou itilize, bèt yo itilize, lòm itilize pou respire. E leswa, plant yo, yo kapte sa k rele gaz kabonik. Gaz kabonik lan, se kisa, se ki pa bon pou nou, ki nosif pou lòm. E pyebwa yo menm yo kapte l. Pa egzanp, kòman m te ka di sa, kawotchou k ap boule, e fatra ke n ap boule yo, se gaz kabonik, se CO2 a ke n ap degaje nan atmosfè a. E sa k fè, lè m di pyebwa, m toujou wè sinonim de biyodivèsite terès la. Pyebwa yo gen yon gran, gran enpòtans pou nou menm lòm. Tankou, lè w ap antre nan, tankou nan dènye rapò ministè de lanviwònman sòti sou biyodivèsite, yo di Ayiti genyen 5000 a 5600, 5000 ou 5600 espès vejetal. Nou gen anpil, wi. M panse. Donk, 36 pousan ladan yo andemik. E si nou konprann, kèlkeswa sa ou tande y ap pale de òkide, ribyase, palmye, palmye a menm nou gen 21 a 24 espès, e yo epapiye an 12 a 13 jan. Ayiti, yo di se aprè Kiba, gen yon rechèch yo te fè, men rechèch sa yon ti jan, yo te fè l trè lontan wi, zòn 2000 yo, m kwè. Yo di Ayiti alepòk ki te se te dezyèm peyi ki te vrèman rich an divèsite. Ann Ayiti jwenn anpil, anpil divèsite andemi nan dènye rapò, si nou kapab klike sou nèt la, rapò biyodivèsite ke Ministè de Lanviwònman sòti, y ap pale tout bagay ki gen rapò avèk agrikilti, donk nou kapab wè tout bagay sa yo. Plant yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Kèlkeswa sa yon moun ap manje, rad nou mete sou nou, menm bon, menm kawotchou machin, kèlkeswa tout bagay yo, medikaman, tout fèt, tout sòti, kijan m kapab di, nan plant. Donk li enpòtan, pyebwa yo enpòtan anpil. M t ap montre kòman gaz kabonik la ki CO2 a, ki pwoblèm ke l bay nan atmosfè a, e se gras avèk pyebwa yo ki pral kapte CO2 a, ki pou enpeche gaz kabonik lan monte al bay kouch dozòn nan pwoblèm. Pa bliye ke solèy la, limyè solèy la pa rive sou nou dirèkteman. Si l ta rive sou nou dirèkteman, li t ap Nou t ap gentan brile, nou t ap kuit. E sa k pral pase? Nou gen kouch dozòn nan ki, kòman m te ka di sa, ki pwoteje kòman limyè solèy la pou l pa rive, rayon lumineuse la. Pou l pa rive sou nou. Kouch dozòn nan, li pwoteje nou kont limyè solèy la pou l pa rive sou nou dirèkteman. Paske si l rive sou nou dirèkteman, n ap boule, n ap efondre. Donk, vwala le ka ke lè nou pran. Tankou pandan w ap pale de, tankou pa rapò a oksijèn, gon yon dokiman m te li, donk li li Agwo-Kebèk, Agwo-Kebèk li menm pale li di 120 kilogram plant lan, li absòbe 120 kilogram. Oksijèn? Gaz kabonik, CO2. Non, pyebwa bay 120 kilogram oksijèn. Tandi, 120 kilogram doksijèn pa ane, tandike nou bezwen mwatye aliman n ap manje yo kapab, nou bezwen mwatye de bagay sa pou nou kapab viv. Donk, lè nou plante, e sitou nou deja ap mal manje deja. Donk, sitou lè nou plante, sa gen anpil, anpil avantaj. Donk, pyebwa yo pran yon gran enpòtans ekolojik. Kèlkeswa tankou ni èbivò, ni granivò, tout bagay sa yo depann de fotosentèz ke plant yo fè. Vrèman enpòtan. Donk wi, lè nou boule fatra konsa, nou ogmante CO2 a pral bay pwoblèm nan atmosfè a. Donk kouch dozòn nan kounye a pral kreve, pral kreve kouch dozòn nan kounye a limyè solèy la kounye a pral rive sou nou dirèkteman. Se konsa ke nou pral fè yon seri de maladi, yon pakèt maladi, ki se maladi kòporèl ki pa bon pou nou. Men tout sa se dega ke bon, kòman m te ka di sa, lè n ap koupe pyebwa, ki dega sa koze. An di tou, on sèl espès vejetal disparèt, 30 lòt espès animal an danje. 30 lòt espès animal. E sa k fè plante jodi a, nou gen devwa e pou nou plante. M renmen sijè a anpil. Kòman sijè a di? Plante jodi a se yon enterè pou tout moun. Se yon enterè pou tout moun. Li se yon enterè sitou leblan, mwen menm m te kapab kwè ekonomik, sosyal. Wi. Èske m ka met politik ladan l mezanmi? Wi, li ka politik tou, paske pou plante se yon politik pou met an plas pou plante. Li sitou leblan, paske li gen yon enpòtans kapital. Lè n ap gade kòmsi lè a ke nou ap espire a, pou nou kapab an sante, fò lè la li pur. Si lè la li pa pur, si lè la, wi, se sa m ap di, si lè la li pa pur. An swa, nou kapab di se sous de vi. Wi, sous de vi. Sous de vi. Answit tou, lè w ap gade nan chèn alimantè la, ou wè vejetal yo se baz nan chèn alimantè la. Wi. Si lè lan li pa pur mezanmi e pa sèlman nou menm lòm ki an danje, menm bèt yo, menm bèt yo, yo an danje tou. E li kapab kòmsi e nan liv e menm liv ke Maria t ap li an ki se kebekwaz la? Argot québécois. Argot québécois, pa di kebekwa, paske se o Kebèk. E li pwouve ke arb la li kenbe de pousyè, m pa pale de kawotchou non, de pousyè, kòmsi bon lòt dechè kapab bay, kapab transfòme an pousyè, li kenbe li. Answit ou kapab fè yon gran diferans pou moun ki rete nan zòn iben yo e zòn e nan vil avèk moun ki rete nan zòn pwovens. Ou kapab fè yon gran diferans. Lè nou nan zòn e lavil, lè nou antre lakay nou, pran yon ti twal blan, pase dèyè zòrèy nou, pase nan tou nen nou, n ap wè se de bagay diferan avèk lè nou nan zòn e. pwovens yo. W ap wè aspè twal la pa pi sal ke Paske nou menm nou gen plant yo, fèy yo kenbe pou nou, fèy yo jwe yon gran wòl nan sou baz polisyon, kenbe kòmsi pousyè polye sou baz polisyon an. E pa sèlman sa tou, li pèmèt ke li diminye nan bri ki genyen nan espas. Wi. Sou menm bagay lavil avèk iben nan. Donk, gon yon rechèch ke m te fè. Iben avèk riral. Riral la. Gon rechèch ke m fè, syantifik yo fè konnen ke yon pye bwa ki nan vil, li kapte plis gaz kabonik ke yon pye bwa ki nan milye riral. Wi, wi. Li avèk kawoutchou k ap boule nan milye, nan vil yo. Donk, se nòmal wi pou pye bwa kapte plis gaz kabonik. Men ta enpòtan pou moun lavil yo ta plante anpil pye bwa tou. Anpil pye bwa. E malerezman yo pa gen espas, fòk ou di sa. Moun lavil yo pa gen espas. Tandis ke pandan w ap pale pa gen espas la, gen moun ki fè bèl peyizaj yo nan Wi, nan sans m di. Gen seri de peyi lè w ap li istwa yo tankou zòn peyi azyatik yo. Nan sans m di pa gen espas la, ban m di, ban m di nan sans m di pa gen espas. Wi, imajine w moun nan li bati yon ti kay kòmsi lè w pran, ban m pran egzanp lari. Ou ka jwenn yon moun gen yon pye bwa, men ou p ap jwenn li an gran nonb. Non, ban m di w Makenlia. Konn sa m di w lan? Pa gen espas vre, lari, solèy k ap, k ap, Gon fason yo ka fè l, sou nan sou plas yo. Imajine w nan plas yo kote moun pran detant yo. Moun yo pa, menm yon pye bwa pa genyen, pa gen la menm, hein. Pa genyen. Sou plas yo, nan lari, menm nan lari a. Kote gen de bwa, nan mitan, yo gen dwa mete pye bwa ladann tou. Yo pa fè l. Non, sa m ap di w la, se ke Leta, sa w vle di a, m pa pral nan branch Leta vòlò pran plas la. Mwen, egzanp m ap pran, egzanp moun ki gen volonte. Se sa ke m bezwen moutre w. Se ke mwen menm m ka gen volonte. Kay pa m nan, dayè, m kite kote pou pakin. E ti antra m genyen, e dènye pozisyon m te ka fè ladann se yon parking, m pa gen kote pou m mete pyebwa. Sa ka rive m ka achte yon ti plant pou m fè bèbèl de sou kote men m pa gon pyebwa, m pa gon kote kòmsi m te kapab di m ap plante, m ap fè li e tounen yon semi jaden. Ban m di w Mackendia, lè w nan yon kay tou ki pa gon pyebwa ditou, ou wè lè chalè a ogmante, Vwala, enben tout sa yo se nan avantaj pyebwa. Yo montre w tou e nan zòn riral yo, nan zòn riral yo, Zòn pwovens yo. Wi, zòn riral yo, e gen plis frechè. Nou ka konstate sa. M te fè sa tèt sous. Vandredi an, vandredi, vandredi, vandredi. Wi, w ap renmen dlo a tou. Lè gon ti pye bwa. Vwala. Tèt sous devan m, m lòt jan. Ou pa konprann? Vandredi a, vandredi. Lè gon ti pye bwa bò dlo a, wè gen plis frechè. Gen dlo ale ki. Li frèt. Vandredi, vandredi pase, mwen menm Maria, nou tout staff ki te la, nou al tèt sous. Gwo solèy cho sa, mwen m ap atann ke dlo a cho. Mesye, si m te fè inè de tan, m t ap bezwen yon ti alkòl. Dlo a glase, glase. Pou ta chofe anndan m. Dlo a glase, dlo a Se akoz de pye bwa yo. Gen, pandan n ap pale de sa medam, gen anpil zanmi m ki bezwen vin bò isit la, paske yo te wè m ap benyen nan tèt nan sitou de rechofman klimatik lan tou. Rechofman klimatik la koz nou konnen jan moun yo debwaze, sa jwe se youn nan faktè tou ki jwe anpil sou rechofman klimatik la. Rechofman klimatik la se rezilta menm, se rezilta pa fè koupe pye bwa a menm ki pral koz sa. Paske rechofman klimatik la se ogmantasyon de la tanperati a la sifas de la tè. Se tanperati a ki vin ogmante. Lè tanperati a vin ogmante konsa, sa vin bay yon pakèt dega. Premyèman, sa pral jwe sou lanmè yo, gon pakèt espès k ap viv nan lanmè ki pral disparèt. Li jwe fizikman tou wi, e o nivo sante moun ya. Wi. Li jwe fizikman. Gen seri de maladi lontan w pa t konn wè tou ap e seri moun pral fè maladi sa yo. Nou kapab wè l'ONU e Òganizasyon dè Nasyon Zini li menm di donk si nou plante pyebwa sa kapab ede nan rechofman klimatik la. Te menm gen yon pwojè pou l al plante, li pa milya non, 1000 milya de pyebwa atravè mond lan disi 2050. Se yon bagay ki te fèt, li te sòti, li te pale de pwojè sa zòn 2018, 2019, men li te di arive e 2050 e pwojè sa ap epapiye nan tout mond lan. Donk, se paske li. Li kòmanse deja? Donk, wi, wi. Donk se pa rapò jan rechofman klimatik la. Se yon bagay ki te fè anpil tole, anpil peyi t ap pale. Byen ke nou menm an Ayiti nou konnen nou gen lòt pwoblèm deja, e sa fè w pa tande bagay sa. Nou pa twò sousye de pwoblèm, bon pwoblèm nan. Ti pwoblèm nou genyen an, li minim wi, si nou menm ta rezoud li, nou konprann sa, men nou pa sousye n de bon bout pwoblèm nan. Wi. Ou wè sa m di w la? An Ayiti yo pa tèlman sousye de bagay, se sa fè w pa tande. Men dènye tan sa ou te tande Donald, prezidan Etazini an, Donald Trump, li pa kwè nan rechofman klimatik, on lòt di wi, se, bagay sa te fè anpil, anpil, anpil tole. Peyi devlope yo, peyi endistriyalize yo, yo pa kwè nan bagay sa. Donk, men pa bliye ke yo menm se endistri ke yo genyen. Pou yo fè lajan menm se gwo endistri ke yo genyen. Donk, gon kantite CO2 ke y ap degaje nan, y ap degaje ale. E poutan, peyi pov yo, yo vle pou peyi pov yo pa, kòman m te ka di sa, jere kantite CO2 ke y ap voye nan atmosfè a. Men yo menm yo pa teni kont de sa. Wi, pou nou konbat rechofman klimatik lan, se plante pou nou plante. E pa sèlman rechofman klimatik ke nou jwenn ladan l, nou jwenn anpil bagay tou. E lè tè nou yo ap degringole, depi yon ti lapli tonbe. Wi. Pye bwa yo tou lite kont ewozyon. Wi. Wi, menm jan Mackendy di a, lè lapli tonbe e gout pli, gout lapli an, efè l fè sou sòl la, lè sòl la pa, lè nou pa plante. Lè pa gen vejetal sou sòl lan, se pa menm efè. Se pa menm bagay. Donk, depi lapli an pa kapab filtre nan sòl la, li pa kapab absòbe kantite dlo a, li vin fè bay sa nou konn tande rele de risèlman. Donk, moun nan montay yo se yon moun ki rete nan mòn yo, se anpil pwoblèm y ap pase. Donk, glisman teren, lè lapli tonbe, tout sa yo, se akoz moun pa plante. Tout sa yo se sa fè. Se youn nan rezon, donk, kèlkeswa sa moun ap fè, ou tande moun nan se diplomat, li se ekonomis, se lajan, donk, fòk nou pa wè sèlman lajan, fòk nou wè byennèt nou yo tou, fòk nou plante. Ok, nou ap pran yon ti kout poz. N ap pran yon ti kout poz pou n tounen avèk gran deba nou ki se plante jodi a, se nan enterè tout moun. N ap pran yon ti poz letan pou nou soufle. À tout de suite. Ok, nou tounen, nou tounen aprè poz la avèk deba nou. E pou n kòmanse nou te nan ewozyon an. Wi, se pa sèlman ewozyon Maria ke mwen menm. Sijè a pou moun ki pa t la yo. Ok, sijè a, plante jodi a se yon enterè pou tout moun. Se sijè sa ke n ap trete, n ap debat nan radyo a la jounen jodi a. Nan emisyon Koze Peyizan. Wi, nou te nan ewozyon. Pa bliye pa sèlman lè w pa plante pa sèlman ewozyon, m wè nou pa manyen aspè ekonomik ki gen atravè pyebwa yo. Kòm nou te nan ewozyon anvan nou rive nan aspè ekonomik lan, pyebwa yo tou ede sòl la o nivo de nap freyatik lan. Lè sòl la gen yon bòn kouvèti vejetal, sa ede nou diminye sou risk lè gout lapli ap tonbe a. Donk sa, wi, presipitasyon diminye. E sa ap rann sòl la pa konpak. M ta renmen nou rete sou sa k rele rechofman klimatik la paske sa se tout lemonn ki l ap bay pwoblèm, rechofman klimatik la. Pa bliye Brezil, forè Brezil te Amazoni. ki twouve l Lamerik di Sid. Donk, moun yo te kòmanse ap defore, kòman ap koupe pye bwa nan forè sa. E sa, li aji sou tout planèt la menm. Forè yo vrèman enpòtan. E ann Ayiti, ki forè ke nou gen? Nou gen forè dè pen. Genlè se forè a ale, se pen an k rete kounye a. Paske forè a fin devaste nèt. W ap gade yon sèl moun, yon sèl moun ka mete nenpòt, ka mete dife nan 50 pye bwa nan forè a. Pa leta pa gon zye vre sou forè sa ki lòt bò a, ki ta ki jwe yon gwo wòl pou nou. Pa bliye ke forè a, yo konsidere forè a kòm poumon planèt la. Hein? Donk, forè yo ta sipoze gen plis pye bwa ladan yo. Se nan forè yo tou ta sipoze gen plis espès. Animo. Ni animo, ni vejetal. Donk, malerezman, forè nou yo fin devaste. Yon seri de sistèm agwoforestye. Vrèman enpòtan. Men tout sa n ap di la mezanmi, n ap bezwen leta la nan bagay sa pou ede moun yo. Antouka. Paske si fò, yon moun pa ka leve yon bon jou pou antre nan yon forè pou tonbe koupe pye bwa, sa vle di. Anfen. Nan tan lontan, te gen. Non, e pa sèlman nan forè non. M santi fò leta kòmsi ta pase lòd, yon moun pa ka leve yon bon maten pou l di m pral nan tèt mòn m ap koupe tèl pye bwa. Bon. Paske m pa kwè nan lòt peyi a yo fè yo non. M pa kwè nan lòt peyi a yo fè yo. Anpil detè k ap fè tole ann Ayiti. Donk, gen seri de bagay fò yo ta fè pou anviwònman. Se pa sèl detrè sa yo sèlman pou y ap sòti. Gen seri de bagay moun yo kite, yo pa preokipe de yo menm. Y ap di seri de bagay, fè seri de bagay ki p ap menm itil nasyon an. Li p ap itil ou. Nan 5, 10 an, w ap wè ki bò l ap mennen w. Prefere ke nou siyen dekrè sou anviwònman, nou siyen dekrè sou agrikilti, pou nou ta gen yon bòn agrikilti, olye n ap siyen dekrè sou edikasyon, e tou sa, tout sa nou wè kòmsi ki kapab pote fwi a peyi nou an. Yo kapab siyen, envesti ladan l. Ki se plante jodi a se yon bezwen. Donk se yon bèl tèm li ye. Paske se tout lemonn k ap soufri avèk sa, sa k rele rechofman klimatik la. E malerezman peyi ki endistriyalize yo, peyi ki gen gwo izin, se gwo izin ke yo itilize pou yo fè lajan, yo pa twò, yo konnen ke li gen konsekans wi. Yo konnen rechofman klimatik la gen gwo konsekans sou vi moun wi. Men pou yo menm, yo menm se lajan ke yo bezwen fè, yo pa teni kont de anviwònman ki sen an. Men malerezman, atravè kòman pwoblèm ke sa vin koze, w ap gade menm nan manje ke moun yo ap manje, menm nan makèt yo, gen kote nan makèt yo, moun yo pa dakò pou yo manje ki fèt rapid, rapid, yo pa twò konsome. Gen kote, gen nan makèt ki rezève yon espas menm, pou se manje biyo, manje ki fèt san pa gen angrè, se manje sa ke yo itilize. Donk, plante jodi. Donk, ou kapab wè tou, lè yon moun manje seri de manje biyo, donk, li gon yon gran, li genyen de santo. Answit, yon moun, jounen jodi a, ou kapab wè Lafrans ki priyorize manje biyo. Seri de moun Lafrans, 70 an, 80 an, yo viv lontan. Men yon moun k ap manje seri de manje ki gen angrè chimik, seri de bagay ladan l, anfen. Alò, li redwi sou dire de vi nou tou. Li redwi sou dire de vi nou. Sitou an Ayiti. Sou bagay manje biyo sa ke n ap pale a, sa gen gwo diskisyon antre miltimilyonè yo avèk kòman FAO sou gwo koze sa. Paske an Ayiti, yo fè, y ap reflechi, yo fè konnen èske si n ta di nou p ap itilize pwodui chimik, jan yo lòt peyi yo fè l la, èske manje sa nou fè a ka reponn bezwen nou? Bezwen popilasyon an. Bezwen popilasyon an. Pa bliye nou gen yon popilasyon ki a 12 milyon abitan. Èske n ap, si nou pa itilize kòman pwodui chimik de, k ap fè manje a fè manje rapid, èske sa nou fè a, l ap ka reponn avèk bezwen popilasyon an? Sa se yon lòt gran, gran kesyon. E gen anpil inivèsite ki reflechi sou pwoblèm sa a. Pwen entèwogasyon. Wi, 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 wi. Li kapab. E gen kesyon tou jounen jodi a, m pa menm rete ladann menm. Ban m yon ti bagay tou. Lè lantikite ou kapab wè e pa rapò jan Ayiti te konn pwodui, e lè sa te gen 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon abitan. Jounen jodi a fason nou pwodui lè nou vin gen anviwon 12 milyon jan yo di abitan an, se pa menm jan. Yo di nou pa pwodui, m pa dakò moun di nou pa pwodui, nou fè yon ti bagay, men li minim. An reyalite, pandan Elize di si moun yo pa plante, plante san angrè, èske li ap reponn ak bezwen popilasyon an? Pa bliye ke gen anpil abitan ki plante, m gen dwa di toujou akayik la, yo pa twò itilize angrè, bagay modèn yo, m te ka di angrè, bagay sa yo, e ki fè popilasyon pa kab jwenn, ki fè popilasyon pa kab jwenn manje. Fòk ou mansyone se pwoblèm wout yo k fè sa. Se wout yo avèk ensekirite yo ki fè sa, ki fè popilasyon an pa ka rive jwenn manje. Se pa pwodui ke nou pa pwodui yo. N ap tande gen nan vil, gen nan pwovens, e manje ap gagote, ap gaspiye. W ap wè lè epòk mango a. Li gaspiye. Moun nan leve maten l manje, l aprè midi l manje. La moun nan pa gen famin, moun nan pa gen famin. La w ap wè tou, e gen mwens devlopman kay moun sa yo. Moun sa yo, w ap te ka di sa an bon kreyòl, yo pa twò eklere. W ap wè yo itilize de bagay antikite. Ou wè sa m di w nan? Moun nan priyorize plante e kiltive yo. Men se pa fòt yo, se anviwònman. Se anviwònman, vwala. Si n ap gade, medam. Pou m retire kesyon ke si, kòmsi Ayiti pa mete angrè, èske n ap ka reponn? Mwen menm m ap di wi, l ap ka reponn e l ap reponn. Wi, gen rechèch ki fèt sou sa. M dakò. L ap reponn ankò. Poukisa w vle fè l? Èske se byennèt moun yo ap asire oswa sivi? Jounen jodi a nou manje, se pa. Sivi, sivi. Se pou n pa mouri, wi. Se pou n pa mouri pa rapò avèk e jan e sitiyasyon ekonomik lan ye, tout sa. Se pou n pa mouri. E moun nan di a m pral fè yon ti bagay. Pou n pa mouri, donk nou pa gen manje ki ka ede nou rete an bòn sante. Non. E sa fè nou soufri anpil maladi tou. Anpil maladi. Tout maladi sa yo gen konsekans ankò, e non sèlman redui sou nivo de vi nou, e redui nou ekonomikman. Lè w gen yon sante, lè w pa gen yon sante ki fèm, tout w kay doktè, ki kote w ka fè ekonomi? Jounen jodi a Ayisyen antre nan optik pou tande tout moun ap batay. Sèt ou pa konn ak kiyès. Ayisyen ap batay ak pwòp tèt li, frè l, ak pwòp sè l. Ak pwòp tèt li tou. Nou kapab wè nan dènye eleksyon Sendomeng fè a. Donk, gon kote m te kontan lè mesye sa eli. Aprè, seri de plent li pote kont Ayiti. Nou menm nou rete, nou pa okipe de anyen, goumen antre, n ap goumen ansanm, n ap goumen ansanm. Tandike l ap fè seri de gran bagay sou nou menm, al fè gran deklarasyon ke nou se yon danje pou pèp dominiken an. Li voye lame sou fwontyè la pou sekirize fwontyè lan. Nou menm pa bò isit nou rete n ap fèt. Lè nou gade nan mont nou, Non, pwodui a, ban m di w, menm jan w wè sa fè w mal la, konsa tou ka jwenn gen yon santèn, yon de santèn, eksetera, ensidansuit. Gen yon deklarasyon li menm di, donk, fòk yo ta ini de peyi sa, tankou ni Ayiti ni Sendomeng pou yo fè l fè yon sèl il, kijan l ap rele se il, toujou il Sendomeng an, donk bay Ayiti, Ayiti a pa ladan l, kòman fè Ayiti pou yo retire? Kòman fè Ayiti yo chache te? Sa pa fasil. Se pou mwen pèp ayisyen ap goumen antre yo, pou Dominiken ta sòti kote l sòti an pou l ta vle dirije teritwa sa, m konnen se yon bagay ki pa fasil. Men si toutfwa ke nou pa pran desten nou an men, Li ka rive. Jan Aprè Elize te di a, nou pa rekonsantize nou, donk bagay Dominiken vle fè sou nou an, li kapab L ap fè l. Paske se pa popilasyon non, paske si kòmsi w ap entèvyouve popilasyon an, w ap wè kòmsi yo gen yon panse, kòman m te ka di sa, yon bon vizyon, yon bon panse pou yo. Se de popilasyon k ap panse, men malerezman, m kapab di, m pa vle antre nan politik la, men an tèt nou yo, pou m pa di, pou m pa politize, paske mwen m fò m al lakay mwen, m pa vle pou n al bare m pi devan. An tèt nou yo kòmsi yo manke kolòn vètebral, kòmsi pou yo rann kont ke yo pa bon, yo pa genyen. Pou yo di bon, mwen granmoun deja, nou plis kontante nou, e ansèt mwen an te goumen, Desalin te goumen. Aprè moun sa yo, pa gen okenn ewo non. Pa gen ewo non. Nou te goumen a entèl, sesi sela, oubyen mete an plas. Anyen yo pa fè. Donk yo vin gen plis pawòl. Zansèt nou yo nou kapab di yo te gen plis aksyon ke pawòl, ou konn tande yo menm di, oh yo pa t enstwi, yo pa t sesi. Lè w gade ou wè yo pi fò ke nou menm jounen jodi a. Jounen jodi a nou gen plis pawòl ke aksyon, nan lantikite zansèt nou yo te gen plis aksyon. Desalin te konn pèmèt, te konn efòse moun yo travay latè. Desalin te gentan konnen depi gen grangou, se tounen lè fò gen soulèvman. Se nòmal. Fò gen de dega k ap poze. Yon pèp ki pa ka bay tèt li manje, pèp sa a, tout, ou pa endepandan. Ou pèdi souverènte alimantè ou, ou pa granmoun tèt ou. Donk, bon m di w byen. Pran egzanp pou wè, pran egzanp. Pran egzanp, Elize. Pran 2 sè. Youn ap travay, youn pap travay. Sa k ap pot kòb la, w ap wè li gen plis monopòl. Lè l pale, se that's it. Paske, wi, that's it. Paske e li ki pote. Lè ke se ou menm ki pote, e ou menm ki on, ou menm ki off. Men se rezon sa tou ki fè yo koz Ayisyen avèk Ayisyen ap goumen avèk pwòp tèt pa yo. Sa k ap fè n goumen ankò? Letranje, a letranje k ap fè n goumen konsa? Blan an k ap fè n goumen avèk pwòp tèt pa nou. Paske se li menm, tout bagay nèt se li menm, se li menm. Edikasyon se li menm. Donk, edikasyon sa se yon pwoblèm li ye. Nou pa gen yon edikasyon a la haïtienneté. Donk, edikasyon yo ba ou a se yon edikasyon franse, se yon edikasyon kòman Kanada, se yon edikasyon aletranje. Nou imajine nou, si nou te pran plante a, nou te pran kilti nou, koutim nou, ki se travay latè, avèk pwodui ke n ap rantre a, nou enpòte l, nou ekspòte l a lòt peyi, nou kapab enpòte l tou. Ayiti twò rich pou l pòv. Ou fè m konnen gen yon Japonè ki vini sou tè Latibonit, l ap gade plenn Latibonit, li di li menm si l gen bagay sa lakay li, li menm li gen pwisans, plenn Latibonit l ap gade sèlman wi. E poutan nou menm. Menm pwodui sa ou vann li a yon pri, ou menm ke m te kapab di, menm ke li pa a lechèl entènasyonal, menm ke nou ta fè yon mache ki pa a echèl entènasyonal, ou imajine w gen wout, gen vwa maritim, ayeryèn, tout bagay sa yo met an kondisyon pou nou menm, pou n ap transpòte manje, nou kapab di, menm ke nou pa fè kòb a lòt peyi, men lafen sa, majorite manifestasyon nou wè k ap fèt, moun yo di w gon pwoblèm grangou atwòs. Imajine w, bon si gen grangou, kòman timoun yo pral fè aprann? Mwen menm, depi wè m grangou mwen menm, m pa ka wè liv la. M pa wè l vre, m li m pa konprann li. On lè m sa rete. Lè m grangou, m pa jwe. M konn ap li. Sa m konn li bon Maria. E grangou. Lè a nan manifestasyon an si. Ou wè yo nan grangou vre. Oh oh. Kounye a e konsa w ta ye si w te nan bon swen. Kòman fè depi moun nan janbe lòt bò dlo wè l chanje, li chanje. Si w te nan bon swen sa pa t ap rive la. Se tout sa yo, li bay anpil pwoblèm. Pwoblèm ensekirite sa. Ou wè jis ki bò li debouche? Jis ki bò li debouche? Li bay li menm arive nan ensekirite. Lè w pran yon moun, ou redi w fè lajan, bagay ki di wi. Ou redi w fè lajan. Lè moun nan pase, li friz ou. Lè l friz ou a, yon grangou ki bare l, li oblije. Tout sa yo, se tout aspè nou kapab wè lè nou neglije sou sa ki gen atrè avèk agrikilti lan. Nou wè kòman peyi n ap degrengole, mwen m pa ka di Ayiti. M toutan m ap di, m toujou di Maria sa, si m fè yon vwayaj, m pa vle di pati, èske m ap tounen? Paske de jou an jou m wè bagay la vin pi mal. Fòk ou tounen paske lakay bezwen w. Fòk ou enstwi jenerasyon ki pi piti ke nou yo. Fòk nou fè yo konnen bagay la. E pa nou menm ki ta vle non. Kiyès ki pral ede peyi a? Ann pran egzanp Maria. Pandan n ap vin la, gad tout sa nou konfwonte sou chimen nou. Èske w panse. Nou gen yon pwojè ki an kou la. Pwojè a se kisa l ye? Nou di ke si pa egzanp depi lekòl, depi nan lekòl, depi tou piti, yo te konn montre nou kòman pou nou renmen anviwònman nou, kòman pou nou pwoteje anviwònman nou, m panse ke sa t ap yon gwo, nou t ap fè yon gwo pa ann avan. Enben pou sela ke nou ekri yon pwojè ki se pwojè anviwònman skolè. Donk nou rele l pwojè anviwònman skolè. Donk n ap prale nan lekòl yo. Malerezman gen anpil lekòl ki p ap dakò, ki p ap dakò, ki p ap dakò pratik sa. Donk li enpòtan pou kòman pwojè sa, se ta nan lekòl yo menm pou l ta kòmanse. Mete yon espas ki disponib pou di timoun yo t ap pale de anviwònman, kisa ki anviwònman an, kisa ki rebwazman, e poukisa ke nou dwe plante pyebwa. E tou, montre timoun yo kòman pou yo fè pepinyè lè yo nan dat mango, lè yo nan dat fwi ke yo ye a, montre yo kòman pou yo mete mizanplas dè pepinyè. E tou sa, m panse sa kapab jwe yon wòl. E lè yo plante konsa, pa bliye l ap pèmèt ke ou gen dè pant ki byen ayere, w ap gen dè zòn touristik. Tou sa pote timoun ap ka rekriye l. Ou konn al ka yon sikològ? li voye pasyan nan nan espas ki vèt. Sa k fè l fè sa? Donk, li tyen aske lè nou nan espas ki vèt, lè n ap esplore lanati, n ap gade plant yo, gen seri de efè pozitif. Answit tou, li ede w diminye estrès la, perèz lakay ou. Plant yo gen yon grand enpòtans. Gen anpil bagay ke nou te kapab di. Gen anpil, anpil bagay ke nou te kapab di. Men, tan an fè nou lagè e fòk nou menm nou deplase. Gen anpil bagay m wè Elize kontan, li tèlman wè bagay li kapab di, ni Maria tou, e n ap oblije mete yon bout nan sa ke n ap fè a. Jis avan n ap pran yon ti poz. Epi avan ke ou tèmine, m gen yon mo m t ap di. Espès vejetal yo vrèman, vrèman endispansab. Nou menm lòm, nou itilize l ni pou medikaman, ni pou nou kapab manje. Kawotchou machin tou, rad sou nou, tout bagay ke nou ap itilize yo fèt a baz de plant yo. Donk, se vrèman enpòtan pou nou plante jounen jodi a. Li gen yon aspè ekonomik, li gen yon enpòtans ekonomik, sosyal, ekolojik, tout, tout bagay. Tout bagay nou poze la, nou di ki pwoblèm ke sa poze lè moun nan ap koupe pye bwa. Fòk nou vini pou nou avèk de, kòman m te ka di, de solisyon. Men ki estrateji ke nou pral itilize pou nou pèmèt aske nou rebwaze, men ki estrateji ke n ap itilize pou enpeche pwoblèm ewozyon k ap fè aktyalite nan mond lan, pwoblèm sechrès, paske tout sa yo se konsekans yo ye, sechrès. Gen anpil kote pa gen dlo la, m pa konn si n konn sa. Erezman Tomazo chaje dlo. Donk, e non, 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 pa di sa, pa di sa. Elize, Elize, yon jou Tomazo te gen plis dlo. Non, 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 m pa vle nou pran l konsa. Bon, ok, m dakò. Te gen plis dlo Tomazo. Wi, te gen plis dlo. E pou nou kapab fini, te gen plis dlo Tomazo, te gen plis espès vejetal, daprè ti konsta ke nou te fè. Ni espès animal tou. Daprè ti konsta, ti rechèch ke nou te fè nan Tomazo. Nou te kab ale pli lwen, men jis avan ke m bay chak moun ki sou panèl la di yon dènye mo oubyen pote yon konsèy, n ap pran yon ti poz, letan pou nou esoufle. 2 minit. Ok, nou retounen, nou retounen pou yon ènyèm fwa ankò. E m kwè yon moun ki poko branche, sa ka branche. Li ka swiv sa n sot fè la yo. E wi, m ap kòmanse kòm se yon fi, m ap kòmanse pa yon gason, paske m pa ka kòmanse pa fi, paske m se fi. M ap kòmanse pa yon gason. E Elize pral di dènye mo avèk piblik lan sou sijè ke nou te pale a. Alò, sijè jodi a se yon bèl sijè ke li ye, paske se yon sijè k ap fè aktyalite, plante pyebwa, koupe pyebwa. Donk, li enpòtan, jodi a, jan, atravè tout sa nou sot ap di a, ki enpòtans ki sa genyen pou nou plante pyebwa, ebyen, nou vle aske pou sa n ap travay ke n ap fè la, pou l pa rete nan radyo a sèlman. Wè, sa, travay sa k ap fèt la tou, e pa anpil medya tou ki enterese avèk sa. Li ta enpòtan tou pou anpil medya ta mèt yon lè disponib pou yo pale de anviwònman, pou yo pale de byodivèsite a, pou yo pale de rebwazman. Pa senpman medya yo, nan legliz yo, ta dwe gen yon espas, epi kote milye piblik yo ta dwe gen yon espas pou y ap pale de anviwònman, ki ta pèmèt nou aske nou kapab rezoud pwoblèm sa a. Paske anpil òganizasyon kòmanse, yo tonbe, yo febli. Menm si nou ap pale de li, fòk nou itilize lòt estrateji, sa m toujou di. Donk se tout konsèy sa ke m pote pou nou. Mezanmi, chak sitwayen, chak òganizasyon, chak sitwayen, chak moun k ap viv nan kominote a, se devwa pa w pou plante yon pyebwa k ap itil nou. Donk si moun, granmoun lontan yo pa t konn plante pyebwa, nou pa t ap jwenn pyebwa de nos jours. Ebyen, nou menm tou fòk nou fè menm, fò nou kontinye fè menm bagay la. Plante pyebwa, plante pyebwa pou jenerasyon k ap vini an pa wè ke Ayiti fin kraze nèt. Paske si nou rete nan lojik nou p ap plante pyebwa, jenerasyon k ap vini an gen anpil kesyon ke y ap poze nou. E k ap mande nou ki itilite nou, kisa nou te fè pandan pakou nou. Lè sa a nou menm n ap gen kesyon pou nou reponn. Enben, li enpòtan pou nou plante pyebwa tout kote, nan mòn, nan ravin, tout kote pou nou plante pyebwa. Se konsèy sa ke m te pote pou nou. Mèsi. Ok, Maria. Ok, e menm jan gon agwonòm ki rele François Séverin, li di ke si nou te konn itilite plant yo, nou te konnen chak plant kisa yo te kapab fè, an verite, lakay nou t ap yon famasi. Paske plant yo se yon gran, gran laboratwa plant yo ye. François Séverin. François Séverin. Li pale anpil, anpil de plant. E li menm ekri yon liv sou enpòtans de plant yo an Ayiti. E l menm di chak plant kisa, pou kisa yo bon. Menm si byen ke l pa di tout, e si nou konnen tout bagay plant yo bon anfen. François Séverin. Bon, gen moun m panse menm. Tèt fanmi Agwo François Léger a non? M pa konnen a vrè di. Men m panse gen moun si yo te konn vrèman enpòtans plant. M pa di moun pa al lopital non. Gen Ayisyen, jan Ayisyen yon ti jan, yo pa t ap menm al lopital menm. Donk e pa sa m di, chak bagay gen enpòtans pa yo. E m di tout moun mèsi pou emisyon Koze Peyizan. E answit tou, se gras avèk nou menm ki kapab fè chak fwa ke nou fè yon emisyon, chak fwa ou kòmante, ou like pou nou, sa ankouraje nou pi plis toujou. E menm byen ke gen moun ki al travay nan moman ke nou ap fè emisyon an, lè yo vini, ou menm ki zanmi yo kapab pataje ansanm avèk yo pou yo kapab regade. Kòmantè nou yo enpòtan pou nou anpil anpil. San nou travay la p ap fasil. Donk, se nou tout ki pou mete men nan pat la pou n fè sa ke nou bezwen fè a. Sitou pou komin Tomazo. E donk, nou bezwen fè yon gran travay nan komin nan. Nan tan lontan avèk tan kounye a, se de bagay diferan. Nou te konnen se te yon zòn ki te plen dlo, se te yon zòn ki te bwaze. Jounen jodi a, gen seri de dyaspora, sitou dyaspora ki pa janm tounen lakay. Si nou retounen nan vil Tomazo, nou kapab wè, nou kapab konstate de bagay diferan. Donk, e mande nou ankouraje jèn lakay nou anpil anpil. E m di nou tout mèsi. Byen ke agwonòm Elize, li chwazi avèk talan ke l genyen pou l kapab mete pwodui sa sou pye. Se chokola lokal. Donk, se yon pwodui ki fèt avèk baz kakawo. Donk, si toutfwa nou vle sipòte agwonòm, nou vle sipòte ekip jèn Koze Peyizan an, nou kapab kontakte nou. Donk, ki nimewo w ap kite Agwo? Pou moun yo kapab kontakte, achte, se ki moman yo kapab. Si yon moun ta renmen jwenn chokola lokal, li kapab rele nou sou 44 34 90 20. Alò, se yon chokola ki fèt, alò, tout chokola fèt avèk kakawo, men sa, chokola sa, li totalman diferan. E depi ou mande, depi ou pran youn, ou p ap mande rete ankò. Se vrèman, vrèman. W ap fè l tounen krèm mayi? N ap tounen krèm mayi, doktè? Mwen gen agwonòm kòmè ki ap bwè l, toutotan vant yo pa plen. Ban m twa, ban m ankò. Ban m ankò, wi, ban m ankò. Elize, ban m ankò. Ayayay, ban m ankò. Medam, mesye, mwen te kontan la avèk nou. E se pa sèlman menm mwen menm, nou tout ki sou panèl la. Dènye mo ke m ap di sou sijè sa, wi, se ke m pa vle nou se de moun nou tande pou n tande. Kòmsi pou nou di, oh, m konn Maria wi, ban m vin gade l. Kòmsi pou w tande pawòl yo pou w tande. Mwen vle kòmsi pou nou mete tout sa ke nou di yo an pratik. Lè sa a n ap wè, n ap gon chanjman ki fèt. Sèt, sa ka rive se radyo kominotè de Tomazo, men gen yon moun ki kapab pataje li, li la rive jwenn moun ki Okay. Moun Okay la menm li mete l an aplikasyon nan lòt depatman. Ou konnen si chak depatman yon moun pataje li, ou pa konnen, tout zanmi w fò pa konnen se menm kote yo sòti avè w. Mwen m sòti nan depatman diferan, ni Elize tou. Men si ke ou pataje l, m pataje l a moun pa m, moun pa m pataje l, yo wè l, yo vin wè ki enpòtans pyebwa, genyen, e ki konsekans tou pyebwa a, lè nou pa plante, ki konsekans li gen nan sa, m si e sèten n ap fè yon efò anplis. Chak jou ki jou m toujou di nou se kolaborasyon, fè efò anplis pou nou kapab jwenn sa n ap chache a. Pa rete gade sou moun, pa di chak kou jre bouje. Nou ka fè kolaborasyon, met tèt nou ansanm, fòme ti gwoup pa nou, fè ti òganizasyon pa nou, a le peu que nou kapab kole 10 goud, 5 goud. Nou menm ki nan staff peyizan, si nou pa t kolabore, nou pa t ap la. Nou pa t ap la. Nou kapab wè, Philippe manke nou anpil, mwen menm Philippe manke m, sitou m renmen di, m renmen di. Philippe ap swiv. Oh, Philippe, Philippe, zanmi pa m, sa yo. Ou manke m anpil paske e nan moman sa, e Philippe ki ta pral pale, m t ap kòmanse gad Philippe la tèt oke, m ap gad Dosye a li pa ta ba nou. E Philippe, m pran metye a nan men w tande, ou pa t konn sa. Youn nan rezon ki fè, nou te di nou pa t ap fè emisyon, youn nan rezon ki fè nou fè l, donk, pou sa pa rete yon feblès pou Philippe wè, e li, kòman m te ka di sa? Pou Philippe wè gen moun, gen moun, li gon bon etidyan. Bon mwen menm, li gon bon etidyan. Menm jan mizik la di, on sòlda tonbe pa ka kraze on lame. E sòlda sa pa tonbe, e, retire sa, retire sa. Non, li pa sou chan batay la. Li pa sou chan batay la. M pa vle l tonbe. Ou tande Philippe zanmi pa m, m konnen sa w ap konfwonte la, men nou menm, mwen menm, espesyalman mwen ki fè w vin la. M te gen pou m t al benyen wi men humm m kite l pou yon lòt lè. Bon. E answit tou fò m di tout oditè oditris yo se gras avèk Maken ki fè emisyon kapab prezante jodi a. Sinon m t ap fè tèt tounen lakay mwen paske m te gentan anfen. Maria toujou di m genlè zam nan gen dwa brake bò tèt mwen m ap di bon bagay. Bon mezanmi. Li pran tout espri negatif, li chanje l an pozitif. M pa ka negatif, m pozitif, se natirèl. E men filtre l kay chak moun ki bò kote m. Philippe si w te la m t ap di w m malad. M t ap di w m malad pou m ranmase m. E konsa mezanmi m ap kite nou. Lè a fè nou lagè, fòk nou deplase. Bon mwen menm m pa kyè non sa m pral rankontre nan wout mwen. Dayè m konnen depi m ap pase. Se yon sòlda. Nou se yon sòlda. Ya. E m ap kite nou, m ap deplase. Met an pratik tout sa ke nou di la. E pa bliye, radyo a se radyo pa nou li ye, li nan kominote pa nou. Fè tout sa nou konnen, gade pou radyo a devlope. Menm jan y ap pale de Karayib, y ap pale de anpil lòt radyo, Tele Ginen, Zenith, y ap pale de yo. Nou menm, m kwè nou gen ase mwayen pou nou push radyo a. Pa gade pou nou di, e bwavo Yvon, non. Ou konnen Yvon prale, men sa ap rete pou nou. Pitit Yvon prale, sa ap rete pou nou. Sa se yon patrimwàn li ye, men si nou kite l detwi, m sorry pou nou. Kanmenm m ap ka toujou la sou Facebook, m pran ti sa m pou m montre a, m te fè 2 jou wi. Men nou menm menm n ap pèdi, sa ka rive m ka rekoute nan lòt radyo, men nou menm si nou pèdi sa ki lakay nou, nou p ap jwenn li ankò. Se byen malere. Bon, m ap lese nou, nou gentan manke m wi. Mèsi a tout moun ki te branche. Philippe, m renmen w anpil zanmi pa m, pa bliye m salye Naja. Jan malèz ak Philippe la, Naja ka fè jalouzi, Naja papa, zanmi m li ye. M lese nou, orevwa, a vandredi pwochen. Nou te gen plizyè moun. Jeneralman, lè ou salye chak moun sou live la, yo kontan anpil. Yo kontan anpil. Yo kontan anpil paske gen moun Chili, gen moun Brezil, gen moun Matinik. Donk chak, kòmsi lè w ba yon ti salitasyon, sa bouste yo plis pou pwochèn fwa yo rebranche ankò. Ou konprann? Te gen plizyè la ki t ap swiv li. Jacques di pa fòt li, misye te pa t ka rive sou madanm. Oh, se la.